Bon, nou pote moso enfòmasyon pou ou. M espere ke ou anfòm, m espere ke mèt lavi a prete w lavi, ok, lasante, aske ou kapab swiv nou. Jodi an se jedi, jedi 4 mas 2021. Eben, n ap etone tande sa, e pou mwen menm m santi se yon soulajman l ye. Nou wè chak fwa gen bagay sa yo k ap fèt Repiblik Dominikèn, m santi m kontan. Aktyèlman la gen yon gwo bouya ki antre menm le gouvernement, le secteur privé dominicain e avèk anpil lòt ankò. M pral eksplike nou kisa l ye pou nou byen konprann e Venezuelyen yo ki anviwon 100 mil Repiblik Dominikèn ke m pat konnen, m pat okouran de sa, m pat panse yo tout sa. Eben yo anviwon 100 mil. E m te etone tou pou m konnen ke genyen prèske 300 mil e chinwa ki la. Mwen te etone tande bagay sa lè m ap chèche enfòmasyon. Hey, m ap chèche enfòmasyon, paske nou konn bagay lan deja, nou deyò, m ap chèche enfòmasyon sou tout planèt la depi se kote n konnen gen Ayisyen. Eben, Venezuelyen yo ki rive nan yon moman kote y ap eseye renouvle pyès yo, pyès didantite yo. E y ap prepare sitou avèk lansman e pwojè de regilarizasyon ke gouvèneman dominiken an gen pou yo. Pandan y ap fè preparasyon sa, eben gen yon sektè ki leve la, e moun yo leve yo kanpe dan bann, yo di e Luis Abinader, yo konprann ke y ap pran desizyon, yo pa konnen kòmsi e poukisa y ap pran an favè Venezuelyen yo, men poutan y ap maltrete Ayisyen yo nan plan ke yo gen la. E sa vrèman fè m plèzi paske mwen souvan di nou sa, bèf ki gen, ki pa gen ke, Bondye pouse mouch pou li. Lè sitiyasyon an difisil, Dye kapab touche les cœurs les plus durs, ok, pou travay an favè nou. Wi, se pa yon plezantri, e Dye ap travay an favè nou. Malgre nou wè Ayiti jan nou wè l ye la, Dye gon plan pou Ayiti. E m souvan di l, tout nèg nou wè k ap kraze peyi a, kite yo kraze. Ok, an nou pale mentnan. Ey, avan m kontinye, ou poko abòne non? Si w poko abòne, ban m yon grenn abòne. Se meyè fason ke w kapab sipòte, ou kapab ban nou plis fòs pou nou chèche enfòmasyon, pou nou pote enfòmasyon, pou nou kontinye enfòme w. Nenpòt sa k ap pase, m konnen chanèl sa w fè l konfyans, ou m konnen sa deja, ok? E abòne. Mentnan, kisa k ap pase? Nan bouya ki genyen an, se yon bouya ki ka mennen, kòmsi ki ka debouche sou bagay ki katastwofik Repiblik Dominikèn. Bagay sa te kòmanse pwodui deja, sa se lè yo te lanse pwojè a. Mentnan yo rive nan faz de konkretizasyon, kote ke y ap apwoche pou yo konkretize l, nou poko konn ki lè y ap kòmanse, eben anpil Dominiken ap plenyen. Nèg yo plenyen paske yo di yo plis bezwen Ayisyen ke Venezuelyen. Se ke yo plis bezwen ke yo ta legalize yo ke Venezuelyen yo. Prezidan Luis Abinader avèk anpil lòt moun ankò, yonn nan bagay ke yo genyen, y ap fè l kòmsi kòm yon ak de redevans, kòm yon ak de remèsiman, de rekonesans anvè Venezuela, sitou nou konnen avèk kòb Petro Caribe ke yo te ba yo, ke y ap remèt an pwodui alimantè. Ok, se konsa yo remèt li, e nou konnen fas a kriz sa sitou Venezuela gen ladann nan, se yon bagay ki vrèman katastwofik. Eben, yo panse kòmsi rekonpanse yo konsa, e soulaje yo konsa. Eben, e gen anpil nèg yo menm yo di se Ayisyen yo vle. Yo di se Ayisyen ke yo vle ki fè yon seri de bagay, paske se Ayisyen ki bon pou yo nan sans sa. Ok? Se Ayisyen ki bon pou yo nan sans sa. Mentnan, m pral di nou ki enpak sa ka fè sou ekonomi an. L ap, li gon enpak total kapital. Mwen souvan enimere kòmsi kantite enpak ke sa ka fè pou m montre nou ke nou se yon pèp ki endispansab pou la nasyon dominikèn. Yo ka leve, yo pran pòz yo pa konprann. Yo ka pran pòz ke se pa vre. Yo ka pran pòz ke y ap fente nou, y ap pase akote. Men o fon di kè, yo konnen otomatikman ekonomi yo a, yo voye nou akote, eben l ap gen enpak. Ok, l ap gen enpak. Paske se nou ki nan jaden yo, se nou ki nan konstriksyon, se nou ki nan izin, se nou ki nan tout faktori yo, se nou ki nan tout antrepriz de transfòmasyon yo. Ok, se nou menm ki nan yo, eben kwè m si nou vle, yo ka fè sa yo vle, yo ka panse l jan yo vle, ok, yo ka panse l jan yo vle. Men sa ki enteresan ke m vle ke nou konnen, nou se motè ekonomi yo a. Ok, nou se motè la. Mentnan, e èske sa pa pral deranje gouvèneman? Wi, l kapab deranje gouvèneman. Ok? Li kapab deranje gouvèneman. Mentnan, ban m di nou yon lòt bagay ankò k ap pase la ki kreye panik pi rèd. Non sèlman e moun yo ap plenyen anpil pou kesyon de e Venezuelyen yo y ap legalize, ke yo menm yo bezwen Ayisyen, ke yo pa ka jwenn. E sitou, lè yo fè depòtasyon nan moman m ap pale la, Ayisyen yo gen difikilte pou monte. Sela ve di ke anpil antrepriz ap pran frap la nan moman sa la. Eben, gen yon kesyon de kloti. Kloti ke Luis Abinader panse konstwi a, Dominiken yo kòmanse enkyete pou li. Yo pè pou ke sa pa kreye yon pwoblèm antre Repiblik Dominikèn, men m pral di nou kote bagay la fè plis mal, se nan zòn kòmsi fwontalyè yo. Se zòn sa yo, eben abitan, ok, m ap pale de Dominiken ki rete nan fwontyè yo, yo gen gwo pwoblèm paske y ap mande kisa e ekonomi yo a pral devni. Pa egzanp, si w pran yon zòn tankou Dajabón, Pedernales, zòn sa yo viv Dayiti. Lè Ayisyen pa rantre, yo gen gwo difikilte. Mentnan, kisa nèg yo vle? Nèg yo vle fè Ayisyen rantre sèlman kòmsi vin achte, vin fè yon seri de bagay. Men, je ke Ayiti bezwen fè avèk Repiblik Dominikèn li menm, se tou senpleman mete yon seri de gwo entèdiksyon pou frape yo. Epi, otomatikman yo gen pwoblèm avèk pwodui yo, eben yo pral konprann ke nou se mal nesesè a. Paske m vle l konsa, nou, pèp ayisyen an se yon mal nesesè l ye pou Repiblik Dominikèn. Yo pa vle nou, yo vle nou. Yo vle nou ale, yo vle nou tounen. Yo, lè nou pa la, yo plenyen. Lè nou la, pafwa yo plenyen. Cela veut dire que nou se yon mal nesesè. Ok, se kouto. Kouto blese w, men w bezwen kouto. Kouto deranje w, men w bezwen kouto. Ok, enben se la ke m vle nou rive. Mwen menm, m ap swiv evolisyon bagay sa de prè. Nou konnen ke gouvèneman ayisyen yo, yo pa pran desizyon konsa, sof kèk grenn nèg. Martelly, Aristide ki te pran desizyon sa yo, kòmsi sousye de Ayisyen. Si se pou Jovenel, nou tout mèt mouri. Paske se sa l fè, se sa l pwouve. Men mwen menm m ap di l a tout Ayisyen k ap swiv mwen ki Repiblik Dominikèn sitou, m ap fè nou konnen, Nou bezwen trankilize nou, nou bezwen kòmsi fè mwens sousi pou yon seri de bagay e eseye viv paske m ap kontinye di nou l, yonn nan bagay pou nou repete a tout dominiken ki pran pòz ke yo pa bezwen nou, di yo pou, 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 pou yo, nou se mal nesesè, ok. E mal nesesè, mal necesario. Nou se sa nou ye a. Nou an reprezante sa l ye a nan ekonomi yo a. Yo ka fè sa yo vle, yo ka gwonde, yo ka boude, men gade, ti krik, ti krak, yo gentan pran kòmsi, yo gentan pran frap. Yo gentan pran frap. M gon travay ke m pral fè, m pral eseye kòmsi ale nan yon seri de endistri, yon seri de faktori, yon seri dantrepriz pou ke nou mennen plis envèstigasyon, paske m te kòmanse fè l, m te kòmanse pale avèk kèk grenn Ayisyen, m pral fè travay sa pou ke nou gen plis enfòmasyon. E si gen moun k ap swiv mwen la, ki genyen yo kòm enfòmasyon, k ap travay, ki konnen Ayisyen ki ale, kantite Ayisyen ki ale, e ke e biznis yo, e ke kote y ap travay la, yo gen pwoblèm Ayisyen, y ap plenyen pou pwoblèm Ayisyen, fè m konnen, oke. Fè m konnen, sa ap vrèman fè m plèzi, paske, e kwè m si nou vle, se enteresan. Paske moun yo leve, y ap plenyen, epi yo bezwen nou. Men sa yo genyen. Bon, si nou leve n ap plenyen, nou pa bezwen Ayisyen. Men nou pa bezwen, nou pa bezwen plenyen pou sa. Guys, m renmen nou anpil, kite yo avèk tèt fè mal yo, paske, e tèt fè mal la bon pou nou, nou menm, oke? E kote m di nou sa, kote, e nou pa ka pale, kote nou pa ka foure pye nou, Pafwa Dye foure pye pou nou. M renmen nou anpil, nou konnen m ap kontinye travay pou nou. Batay la ap kontinye, li pa fasil, men se pou nou m ap travay. Jezi men pwoblèm yo wi m paka manje m paka voye pitit mwen lekòl m pa gen anyen oh jezi men pwoblèm yo wi papa di yon mo. Fout gad on beneng beneng. E pa Jezi m tande w ap di la? Wi sak genyen? Oh oh, ou pa menm bezwen mande Jezi paske l nan gwo gwo pwoblèm nan moman la. Kòman sa? Oh oh, oh ou pa fè nouvèl? Ou pa tande Odma avèk Anèl kidnape yon anj, yo mande Jezi 2 milyon dola. Kisa?